moun. M konn fè inèdtan m ap pase salon m bouke. M ap pase twal mouye nan salon m bouke, do m ap fè mal, timoun fon chita, m pran poz, m rale yon ti bidon dlo m ap bwè, m ap kontwole, m ap gade ti bagay k atè yo, m ap gade yo timoun, mwen pran feeling ladan epi m konn ap ri, m di mesye yon jou m a gon kay konsa. Paske tout sa m ap fè mwen mete lanmou ladan l. E m gen lenpresyon se sa k fè jounen jodi a Bondye ban m yon kay konsa. Paske si w ap fè yon bagay a de kè, si w ap fè yon bagay ou pa met tout ou menm ladan l, si w ap fè yon bagay ou pa ba l tout enèji w, si w ap fè yon bagay ou pa ba l tout lanmou w, ou p ap fè siksè ladan l. Mwen toujou di nou sa deja. Sa k fè m fè siksè nan tout sa m ap fè, nou toujou di fanm sa, tout sa l touche tounen lò. Non! Lò a pa jis rete l vin jwenn mwen konsa timoun. M pa montre nou lè m ap kriye. M pa montre nou lè do m pa ka kanpe. M pa montre nou m ap viv avèk do fè mal. Mwen se moun k ap viv avèk do fè mal. Kabann mwen gen mach bagay ladann ki pou bay do m masaj. M gen pad ki cho, m gen pad ki glase pou do m. Nou pa konn tout istwa sa yo. Nou jis wè sa ki bèl yo sèlman. Ou konprann sa m di w lan? I'm a go getter. I'm a make it happen. Ou konprann sa m di w lan? So, lè w ap fè yon bagay, fò w fè l avèk lanmou. Fò w renmen sa w ap fè, fò w pasyone de li. Epi fò, wi, fò w al chèche men pote mennen vini ba ou. Ou konprann sa m di w lan? Se pa Blonde Light ki premye krèm sou makèt la nan kominote ayisyèn nan. Bon, tèlman jan m vann Blonde Light la, jan m ban nou Blonde Light la, jan m fè resèt Blonde Light la, chak jou m ap fè resèt la vin pi bon, vin pi bon, vin pi bon. Ou pa ka pa renmen l, ou pa ka pa adikte avè l. Ou pa ka pa renmen l paske m mete 100 pou 100 mwen menm ladan l. Ou konprann sa m di w lan? Mwen pase l sou mwen. Paske mwen se sa m fè. M vle pou w konfòtab. E se sa m ap fè avèk nou la, avèk konpayi sa tou. Ok? Paske konpayi sa m di nou sa deja, ou ka mete manman w, papa w, frè w, sè w, matant ou, mari w, fanmi mari w, fanmi mari sè w, kouzen w, kouzin ou sèlman. Epi w fè yon 3, 4 mil dola pa semèn. Epi w chante, ou chita la, oubyen pa mwa. Ou chita la, ou di 3, 4 mil dola ap antre pa mwa. Ou konprann sa m di w lan, kay mwen 1200, kouran 200, e cable la 50, telefòn nan 50, market on 2, 300, apre sa w rete on 1200 konbyen, 200 pou voye Ayiti, apre sa w rete on 1000 konbyen nan men w. E pou ka keep full time job ou tou. E pou ka still keep full, wouch, mèsi coach la. Ou konn sa k bèl ladann ankò, ou ka toujou kenbe travay, paske mwen m ap toujou vann Blondlight, m ap toujou vin janbe la, m di Blondlight, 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 krèm manman, krèm nimewo 1 nan. Ou konprann? But an menm tan, pandan mwen ka fè on 100 000 dola pou mwa nan Blondlight, m gon lòt sous income, m ka fè on lòt 100 000 dola ankò. Shit, lè w mete l togetherness, li fè w 200 000 dola nès. Èske nou konprann timoun? Sa vle di ou pa bezwen kite travay ou. But zanmi m nan nan ka pa l la, li menm li kite travay li, li vre met tou de truck yo, li fout fèmen barber a, paske li di twòp headache. Kounye a se vwayaje l ap vwayaje, l ap fè e moun k ap fè 30 000 dola le mwa. Men lè. Bonsoir. Bonsoir chérie, m ka ede w? Wi, yo di m ke ou vann sanwont la, ou pa genyen? M ap pran 3. Oh mon amour, ou vin twò ta, pa gen ankò non chérie. Kòman pa gen sanwont lan? Pa genyen bebe, ou vin twò ta, tout moun gentan ranmase sanwont. Oh, ou pa gen yon ti bagay ditou anyen ditou? Non chérie, sèl sa m rete la w ap pran ti krèm Blonde Light mon amour. Non. Nou gen dechoukay, nou gen Blonde Light pur, nou gen Ou pa genyen nan lòt store Blonde Light yo, Orlando, New York? Chérie, nou, yo, sanwont sold out. Sa vle di tout moun gentan pran sanwont la, pa kite pou mwen. I'm so sorry my love, I would like to help you but I cannot. Sa vle di pa gen sanwont pou mwen. Pa gen sanwont ni pou ou ni pou lòt kliyan yo madam, m pa ka fè anyen pou ou. M ta renmen ede w vre paske w genlè ap chèche l cheri. M ap chache l, yo di m pa ka genyen l. M pa sipoze sanwont men yo di se sèl la ki gen sanwont lan. Oh yo gentan fin vann tout bebe w vin anreta, tout moun yo ranmase l, te gon spesyal sanwont. Oh m so sorry mon amour. Sa vle di se sèl yo k ap ka sanwont mwen menm. Ou pa ka sanwont cheri, m sorry. Merci beaucoup bby. Pa gen pwoblèm cheri.